Byenveni nan dezyèm videyo fòmasyon an. Nou pral wè yon sijè ki trè trè enpòtan lè w ap itilize kont Instagram ou. Nou pral wè èske w sipoze gon kont nich oubyen ou sipoze gon kont jeneral. Sa m antann pa la, se di tout moun ki konnen pa egzanp tout sa w ap pibliye nòmalman sou Instagram, li gen enterè. Sa di gon enterè, gen dwa se foto vwayaj, se foto kò ou paske w ap fè spò, se foto pa egzanp rad w ap met sou ou. Donk chak bagay ke w ap pibliye sou kont ou, li gon enterè. Mentnan, èske w ta renmen pa egzanp ou trè espesifik nan sa w ap pibliye, oubyen ou de manyè jeneral nan sa w ap pibliye. Nou pral wè ki enpòtans sa genyen. Lè pa egzanp ou gen yon kont ki nich, ben ki avantaj li genyen? Di pro, ki avantaj li genyen? Li pi fasil pou kreye yon mak ansanm avè l. Si pa egzanp ou gen yon kont Instagram, tout tan w ap pibliye bagay ki gen rapò ak kafe, ebyen li pi fasil pou al jwenn yon moun, bon nou gentan yon ti jan avanse sou fòmasyon an, L ap pi fasil kòmsi pou vann yon pwodui ki gen rapò ak kafe. Vi ke moun k ap swiv ou yo se moun ki pasyone, jisteman moun ki pasyone pa kafe, ebyen l ap pi fasil pou sible yo, pou pale ansanm avè yo e prezante yo yon pwodui. Èske w wè sa m di w lan? Donk, ou gen plis chans osi pou fè gwo pwofi lè pa egzanp w ap prezante yon pwodui a followers ou yo, paske se de moun ki pasyone yo ye, se de moun ki renmen sijè ke w ap pibliye a, sa vle di imaj oubyen foto ke w ap pibliye yo gen rapò avèk enterè sa ke yo menm yo pataje ansanm avè w. Donk sa pèmèt ke w fè lajan bokou pli gwo, pli vit. E an tèm dangajman osi, nou pral wè kisa ki angajman. Li pèmèt ke moun yo angaje avèk piblikasyon w yo bokou pli fasilman e moun yo gen plis enterè a pale ansanm avè w, kontrèman si se yon kont jeneral ke w genyen. Men ki dezavantaj ki genyen lè w gen yon kont nich? Lè w gen yon kont nich, dezavantaj li genyen, ou pa ka pibliye nenpòt bagay. Si w pa egzanp ou gen yon kont w ap pale de kafe sou li, ou pa ka pral pibliye pa egzanp chokola sou li. Yon egzanp mwen pran ansanm avè w. Oubyen ou pa ka pral pale pa egzanp de spò, m pa konnen, dizon ke ou pa ka pral pale pa egzanp de foutbòl ladan l paske enterè kont lan, sa vle di moun ki pasyone pa kont lan se pa de foutbòl y ap pale, se de kafe y ap pale. Se yon egzanp mwen pran ansanm avè w. Donk sa pral depann de ou menm ki sijè ou pral chwazi trete sou kont Instagram ou an e kòman ou pral monetize li aprè. Kisa ankò li pèmèt ou fè? Ou pa ka, ou pa egzanp, li pèmèt ke ou pa ka prezante nenpòt ki pwodui sou kont lan. Si pa egzanp ou se yon moun k ap pale de kafe oubyen k ap pale de chokola nan kont ou, ou pa ka demen maten vini ou pral prezante yon krèm. Pa egzanp, si, apa si krèm nan a baz de chokola oubyen a baz de kafe. Men ou pa ka pral pale de yon krèm pa egzanp pou vizaj, paske se pa de sa ke nòmalman ou pibliye nan kont lan, se pa de sa ke ou pale avèk followers ou yo. Donk ki avantaj ki genyen lè w gen yon kont jeneral? Ebyen ou fè sa w vle sou li, ou pibliye tout sa w vle sou li, chokola, spò, foutbòl, baskèt, tout sa w vle ou pibliye sou li. Sof ke ou pral jwenn gen moun ki k ap swiv ou ki renmen foutbòl men ki pa renmen chokola. Ou pral jwenn gen moun k ap swiv ou ki renmen pa egzanp baskèt men ki pa renmen foutbòl. Ou pral, sa vle di moun yo pa pral gen menm enterè a. Se ki fè ke lè w pibliye yon bagay, ou pral gen mwens moun ki pral entèraji ansanm avè li, e sa pral yon endikasyon pou logaritm an osi, sa vle di pou kòd logaritm Instagram mete a, pou ki konnen kiyès nan piblikasyon ke l ap montre a moun k ap swiv ou yo. Donk se poutèt sa angajman enpòtan, se poutèt sa mwen di nou li enpòtan pou nou konnen ki chwa ke nou ap fè. Lòt bagay ki genyen ki fasil osi lè w gen kont jeneral, se ke w ka pale, jan m di w lan, de aktyalite a. Si jodi a y ap pale de foutbòl, foutbòl pa egzanp, gon gwo zen ki pete nan afè foutbòl, bon, ou gen dwa pale de sa. Kontrèman a si w gon sijè byen presi ke w ap pale, ou pa ka sòti an deyò de sijè a. Menm lè m pral moutre nou yon ti taktik, si w anvi pale lòt bagay sou kont lan, menm lè kont lan gon sijè byen presi, kòman w ka fè si toutfwa w fè chwa pou pale, pou kreye yon kont niche, ok? Lòt bagay ki genyen se ke w ka prezante nenpòt ki pwodui sou kont sa, paske kont lan li jeneral, ou pale de tout bagay, men w ka prezante nenpòt ki pwodui ke w vle. Èske w wè sa m di w lan? E ou wè lè kòmsi lè n rive nan pati biznis lan, poukisa li enpòtan pou fèt atansyon a chwa ke w pral fè a, ok? Donk, kont lan se ke se pa yon kont ke w ka kreye yon mak sou li. Paske li pral trè konplike, pi ke tout moun pa gen menm enterè, moun k ap swiv ou yo pa gen menm enterè ansanm avè w, yo pa pataje menm pasyon. Donk, ou pral kreye yon mak l ap trè difisil pou mak la pran avèk followers ou yo, paske gen tout kalite enterè, tout kalite pasyon nan pami followers k ap swiv ou yo. An tèm dangajman, pa egzanp, si w mete yon pòs ki gen rapò ak kafe, moun ki pa renmen kafe pa pral kòmante sou li. Si pa egzanp, ou mete yon, e moun ki renmen kafe sèlman ki pral kòmante sou li, men si w mete yon bagay ki gen rapò ak foutbòl, moun ki renmen kafe petèt ki pa renmen foutbòl, si w egzanp, mwen pran ki pa renmen foutbòl, pa pral kòmante sou li. Men moun ki renmen foutbòl pral kòmante sou li. Donk, an tèm dangajman, donk li pa menm nan, li pa gen menm kalite angajman ke si w te gen yon kont ki niche. Lòt bagay ki genyen osi, se ke an tèm de pwofi, ou pa ka fè gwo lajan lè kont lan jeneral, paske vi ke ou ka prezante nenpòt ki bagay e moun yo pa pataje menm enterè a toutan, vin fè ke moun yo p ap janm vrèman toutan angaje ou vle achte nan men w, ou vle achte pwodui ke w pral mete, ou pral prezante a yo. Donk se sipè enpòtan pou konn ki chwa ke w pral fè. Donk, mwen menm si m t ap fè yon chwa nan plas ou, si m t ap konseye w fè yon chwa, m t ap konseye w fè yon kont niche. Jan m di nou, nou pral wè lè n rive nan pati biznis lan, poukisa yon kont niche se meyè kont Instagram ke w ka genyen. Ok? Donk, mwen di w a trè byento nan lòt videyo k ap vini aprè a.